Se pa dat ou gen yon rèv, ou gen yon vizyon, ou gen yon pwojè, ou gen yon ide, ou pè, ou pa janm kòmanse. Ou pè pou yo pa ri w, w ap toujou jwenn moun ri w. Ou pè pou yo pa kritike w, w ap toujou jwenn moun kritike w. Ou pè pou yo pa pale w mal, w ap toujou jwenn moun k ap pale w mal. Ou pè pou yo pa rejte w, w ap toujou jwenn moun rejte w nan vi an. Ou pè pou pa mouri, w ap mouri kanmenm. Ou pè pou pa fè erè? Pi gwo erè a, se lòske ou pa janm kòmanse. Lavi an p ap janm rekonpanse w toutotan ke ou pa kanpe, toutotan ke ou pa ekspoze w fas a pwoblèm yo, fas a difikilte yo, toutotan ke ou pa pran risk. Lavi an p ap janm rekonpanse w. Fikse je w vè kote solèy siksè briye. Lè sa, lonbraj laperèz p ap ka fè w pè. Pa gen moun ki pa gen perèz nan vi a. Men sèl bagay, se pa kite perèz domine w. Sèl bagay, se fikse vè lavan. Pa kite rèv ou a mouri pou sa moun ap di. Pa kite rèv ou a mouri de opinyon moun ap bay. Sinon, demen, w ap regrèt. Sinon, demen, w ap viv nan fistrasyon. Sinon, demen, w ap viv nan kè anfle. Repanse, reanalize. Paske, siksè se lòske ou fè echèk an echèk, ou aprann de yo. Lè w fè echèk, ou bat pou ou fè yon efò anplis. Lòske ou fè yon efò anplis, li pèmèt ke ou toujou rete nan repetisyon. E lòske ou rete nan repetisyon, ou aplike sa ki rele disiplin. E lè w gen disiplin, w ap rete nan pèsistans. E dèke ou pèsiste, w ap jwenn rezilta. E rezilta sa, se ap viktwa. Pa pè si moun ap ri w nan kòmansman. Pito yo ri w nan kòmansman ke yo bat bravo pou ou. Paske, nan finisman, yo pral bat bravo pou ou an kachèt lè w fè viktwa. Fokis. Panse lavi w chak jou. Chèche kote opòtinite yo yo menm yo ye. E m garanti w ke w ap fini pa jwenn sa ke ou vle a. Men sèl bagay, se aprann fè bagay ke ou pè yo. Aprann fè bagay ke ou pè yo. Paske, nan twou kote ke ou pè antre a, se la siksè lavi an li menm li ye pou ou. Pa bliye, bay ti videyo sa yon like. Kòmante, follow paj sa, abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.